Oh shit, my niggas, gad on kaka mesye. Kèt men. M di si m pral lekòl wi men, dòmi pati avè m yè swa m pati, m dòmi nan 2 zè di maten nan gad ti grimas sou Facebook wi men. Shit. M gentan kouri met rad sou mwen byen rapid, gad on kaka, gason m ye men, shit. On lekòl ap antre a 7 è mesye men l gentan 10 è. Ooh, jan mèt la ka pale tenten men. Malgre sa m ap kouri al lekòl la byen rapid, gason m ye. Aprè 5 seconds. Kèt men, fò m ta pran ti jwe anvan m al lekòl la. Lè a gentan gate, si m al nan bagay la tèt mwen kraze, lè m rive m ka frape mèt la nan tout mi yo. Pito m ale konsa, m a pral avè l m aprann lekòl la. Gade koze mesye! E ou menm Dodo degoutan, a kilè w ap vin lekòl moun yo la fre? Genlè se nan jaden manman w ap antre konsa? O non mèt la, si e jaden manman m m pa t ap antre konsa. Se jaden manman w, ou wè m poulòp an bèt ladan, m ap poulòp an bèt nan jaden manman w. Al nan direksyon w. Ou vin lekòl a 10 è kon fin ou kanpe pou manke m dega. Jodi a m ap pral nan direksyon avè w, fò m fout ou nenpòt 200 kout igwaz. 200 kout igwaz, mèt la ou pral grate. 200 kout igwaz, se bagay pou bay de ti chwal ou yo, men e pa mwen. Mwen menm Dodo degoutan k pral pran 200 kout igwaz nan men w lanmèd la. Monchè m al chita nan plas mwen tande. Epi si w ranse papa w gen dwa pa wè m vin fè kou bò isi ankò tande bòy. M pa di w chita w al chita. M pa konn ki bò w ap antre konsa. Ou wè pwochèn fwa baz. M ap tèlman bat ou poutèt bagay malgre w derespekte m jodi a, m ap pran nòt pou ou. Pwochèn fwa m ap tèlman bat ou baz. Huh. Kè m ap byen fè m mal pou ou. Epi dènye fwa w vin lekòl lè sa ankò. Lekòl ap antre a 7 è w vin a 10 è. Se dènye fwa m tolere yon bagay konsa bò isi. Jovik my niggas. An bèt wi my niggas. Talè mesye, m ta renmen konprann nou, fè m konprann nou, m pa konprann. Lòt la vin a 10 è, ou menm ankò ou vin a 10 è aprè. Epi kon fin nou parèt nan klas la, e chòvik pa niggas, zòt la menm san bèt. M pa konprann nou ki bò nou ye konsa. Ki bò nan, ou menm ankò, m pap tolere w. M pap tolere w lekòl la non. Non m pap tolere w. Ou pap tolere m, sa se afè pa w my niggas. Si w pa santi w ka fè kou a soti mwen m ap fin fè kou a. My niggas. Ou konprann sa m ap di w la? My niggas. Mwen toujou kanpe sou bay moun presyon. My niggas. Pito m al chita nan plas mwen wi. My niggas. Epi frè, retire vye linèt nan sak nan je w la, m wè k kouvri figi w la. Ou wè la mèt la, w kanpe sou pale tenten. Ou wè si tèt mwen te kraze la, m t ap frape tèt ou nan tout mi bòy isi a. W ap wè sa linèt mwen menm. Li pete m wi bòy. Oh my goodness. Cheve nan tèt ou si w konn se bay traktè tchake. Epi m p ap tolere w a bagay sa non papa. M p ap tolere w avè l non bò isi a. Monchè mèt la pase kaka tande. Ke chen sou do dyòl ou kòmsi se bourik k ap moulen kann Sen Michèl pou fè siwo. Yo tolere w bò isi a. Epi se mwen pou yo pa tolere. Monchè mèt la m al chita nan plas mwen paske si m kanpe nan pale avè w la, nou ka lwen. M ka lwen avè w. Ou ka pa wè demen tou. My niggas. Yo, my niggas. M gen bòz la la, ou pap fimen? Mwen menm, m pap fimen papa. Lekòl nou ye la wi frè. Ann mande pèmisyon n al rale l. N al rale l my niggas, n al kraze tèt la menn. Yo, lè n fin rale l papa, nou pap nan klas la ankò non. E sou lalin wi nou pral poste nou. Mèt! Pèmisyon pou 2 moun. Malgre nou rive anreta, nou kanpe pou n ap mande pèmisyon ankò mesye. Epi si nou wè sa pa gen yon moun k ap soti la non. Sitou, m pa di pou lòt elèv yo, men nou menm, nou p ap soti. Pyès nan nou p ap soti la. N ap ret la pou jis lekòl lage. Se pa anyen non mèt la. E pèmisyon nou te mande w k fè w panse se yon afè w ye bò isi a. Yo ann soti menm. Men mèt la ap di nou pap soti enben wap fè nou pa soti ann soti papa. Yo Dodo pa rale tout non papa. Tèt mwen kraze menn. Yo an Afrik nou ye la menn. Ki bò nou ye la papa? Tèt mwen kraze menn. Yo mèt la kanpe sou fè tenten menn. Yo Dodo. Pridan, bagay yo pa konsa non papa, wap al fè bagay timoun piti la menn, sinon bagay nou ka pran tèt yo ka fout nou deyò lekòl la. Ki bagay deyò wap di la menn, tèt mwen kraze menn. Yo, lekòl la menn fò pa pran bagay yo konsa menn, lekòl nou ye menn. Pa rale konsa pou pa fin fou menn. Tèt mwen kraze menn. Gad plezi misye, mesye. Bay, bay vag non, man. Ah, monchè, man. Ah, misye kraze bagay la nan, man. Oh, shit, man. Ah, yo, man. Ah. W ap vin fè bagay lèd la. W ap fè lèd wi, man. Tèt mwen kraze, man. Ya, yo, tèt mwen kraze. Fimen bòz. Mesye, gon bagay k ap pase la m pa ka konprann. Nou ka eseye di m sa k ap pase a? Gon sant bagay ki moute nan direksyon an ki pètibe moun. Menm sansè a ki te nan direksyon an soule. Misye soule nan direksyon an. Nou ka di m si se nou k ap fimen lekòl la, mesye? Nou pa ka di m gon bagay m pa ka konprann lekòl la, mesye. Nou pran. Mesye! Jan gade. Direktè a sanble a chwal. Ah monchè Dodo bay vag menn. Direktè a wi menn ah monchè menn ah. Apa e timoun piti ou ye menn bay vag non menn ah. Yo ah. Chòvik, direktè a sanble a chwal. Sa di mesye nou vin lekòl la n ap fimen bòz kounye a nou kanpe pou n ap manke m dega ankò. Dirèk, e nan direksyon nou ta prale wi. Se mèt la k ap plede fimen nan klas la wi. Mèt la pase nenpòt 20 pake jwen nan klas la wi. Ou wè tèt misye kraze mèt la. Manti dirèk, mwen e Machòvik ki sot fimen bòz. Nou sot fimen bòz. Nou fimen bòz. Nou fimen, nou fimen, tèt mwen kraze. E, kaka voye. Dodo fè yo mete m deyò lekòl la.